Mesdames, Messieurs, chers amis, chers abonnés de OneLex Media, yon gwo salitasyon pou nou tout. Nou kontan antre lakay ou nan lè sa a, nan moman kote gen anpil mouvman nan aktyalite a nan peyi nou, puiske nou an dèy aprè triste nouvelle de la mort de prezidan repiblik la, son excellence Mesye Jovenel Moïse, ki twouve lanmò li nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021 an par des bandits armés non identifiés ki ta rive antre lakay prezidan nan rezidans prive li, zòn Pèleren 5, kote li menm li te abite avèk madanm li, e moun sa yo rive touche pa bal nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021 an. Nou pral pale w nan videyo sa de tout prezidan ayisyen ki mouri asasine sou pouvwa pandan fonksyon yo kòm prezidan repiblik lan. Se de tout sa yo nou pral pale w nan videyo an aprè midi an. Si w nouvo sou chanèl la, sonje pou kapab abone e bay videyo sa yon like, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w pou pèmèt ke kominote sa li kontinye grandi. Nou konseye w rete jiska fen videyo an paske w pral jwenn enfòmasyon ki kapab enterese w. Mèsi zanmi abone de OneLex Media pou fidelite w avèk paj nou an. Nou konseye w rete jiska fen videyo a paske nou pote pou ou enfòmasyon k ap itil ou, k ap pèmèt ou konnen peyi w mye. Ayiti, premyè repiblik nèg endepandan de la planèt tè, dezyèm repiblik endepandan di kontinan ameriken, depi le landemen de lendepandans ta pral kòmanse konnen move jou paske premye chèf leta peyi an, le jeneral Jean Jacques Dessalines koni sou le non de Jacques Premier ta pral twouve lanmò li pa yon asasina a Pon Wouj le 17 oktòb 1806. Dessalines, kiyès li te ye? Se te yon jeneral ki te fèt a Grande Rivière du Nord le 20 septanm 1758, dans le département du Nord du pays, e ki li menm te twouve lanmò li le 17 oktòb 1806 a Pon Wouj, à l'entrée de Port-au-Prince. Se te yon militè, se te chèf leta ayisyen an ki te konbat nan revolisyon fransèz lan pou te kapab pèmèt ke nou menm k ap viv sou tè sa nou te jwenn li lib pou n te kapab fonksyone sou li kòm Ayisyen. Aprè ke chèf leta a te soti nan sid pou l te kapab reprime yon revòlt, li te tonbe nan yon anbiskad à l'entrée de Port-au-Prince, au Pont Rouge, le 17 octobre 1806, e ke se la premye anperè, premye chèf leta peyi an ta pral konnen te twouve lanmò li le 17 octobre 1806, Jean-Jacques Dessalines. Se premye prezidan ayisyen, se premye anperè ayisyen, se premye prezidan ayisyen ki te asasine pandan li te nan fonksyon li kòm prezidan repiblik sa, depi repiblik sa li menm li te egziste. A note ke repiblik lan te sèlman aje de 2 zan, de 1804 a 1806, lè ke anperè lan, premye chèf leta ayisyen an, premye anperè peyi an, ta pral twouve lanmò li le 17 oktòb 1806, aprè li te sòti nan reprimand de revòlt sa a ki t ap fèt nan sid e ke li te twouve lanmò li nan yon anbiskad pandan repiblik lan te apèn pran nesans 2 zan aprè ke li te fin konkerir lendepandans du peyi par les armes, aprè yo te fin genyen Napoléon a Vètyè pou yo te kapab bay peyi sa a endepandans. Donk, premye prezidan repiblik lan, Jean-Jacques Dessalines, premye anperè peyi an koni sou non de Jacques Premier, te rive twouve lanmò li le 17 oktòb 1806 a Pon-Wouj, au nord de Port-au-Prince. Sylvain Salnave, né le 7 février 1826 au Cap-Haïtien et mort le 15 janvier 1870 à Port-au-Prince, se te prezidan repiblik lan du 14 juin 1867 au 15 janvier 1870. Donk li mouri à l'âge de 43 ans. Donk li te gouvène peyi an anviwon 2 zan avèk kèlke mwa. Sylvain Salnave, yo dekri l kòm yon anti-boujwa, se sa istoryen yo di. Donk li te mennen yon politik sevè alega dè posedan, alega dè boujwa, kote l te enpoze yo anpil taks pou te pèmèt ke moun ki pi ba yo nan popilasyon an te kapab jwi yon ale mye. Donk li te mande pou moun ki pi ba yo te kapab bese pri pwodui premye nesesite yo. Donk boujwazi an te oblije revòlte kont Salnave. Donk Salnave te mande pou yo te kapab konstwi kèk magazen leta. Sa te fè yo te konsidere l kòm premye dirijan sosyalis ki te genyen nan Karayib la. Salnave, pandan manda li, te genyen li menm tou pou l te lite kont opozisyon, pou l te lite kont opozisyon ki nan epòk sa a te gen yon fòs konsiderab pa rapò a fòs de lòd ki egziste yo. Aprè anpil batay, le 19 desanm 1869, Salnave te reyisi chape kò l avèk yon batayon de 1000 òm sèlman an direksyon de Petyonvil. La, li te deside pou l te kapab antre an Repiblik Dominikèn pou l te kapab jwenn èd prezidan Buenaventura Báez, men malerezman pou prezidan Salnave, Jeneral Cabral te kaptire li le 10 janvye 1870 e te livre l bay Nissage Saget ki te aktyèl opozan li. E de retou a Pòtoprens, Salnave te jije e kondane pa yon kou masyal. Pou masak e trayizon, yo te kondane li a mò e li te egzekite sur le champ le 15 janvye 1870, e se la lavi prezidan Salnave ta pral fini kòm yonn nan prezidan ki te asasine pandan manda li kòm prezidan repiblik la. Cincinnatus Leconte, de son vrai nom Jean-Jacques Dessalines Michel Cincinnatus Leconte, né à Saint-Michel de l'Atalaye dans l'Artibonite le 24 septembre 1854. Li te genyen apèn 20 tan kan lè li te antre nan lame. Li t ap prepare l pou l te kapab al etidye ann Almay, à l'université de Gutenberg à Mayence, kote li te kapab obteni yon diplòm ann achitekti e li te tounen Okap pou l te kapab vin pran direksyon ladwàn. Cincinnatus Leconte te vin diznevyèm prezidan de la Repiblik le 15 out 1971. Li te eli a linanimite pa yon kongrè ayisyen ki te gratifye l de yon manda de 7 an avèk yon salè de 24 000 dola pa an. Li te ranpòte yon viktwa ekrazant sou rival li, Anténor Firmin. Jean Simon Vilbrun Guillaume Sam, né le 4 mars 1859 à Ouanaminthe et mort le 27 juillet 1915 à Port-au-Prince, se yon nonm politik e militè. Li te prezidan Repiblik lan sòti 9 mas pou rive 27 jiyè 1915. Vilbrun Guillaume Sam se yonn nan prezidan ki mouri mò asasine pandan li nan fonksyon li kòm prezidan Repiblik la. Le matin du 27 juillet 1915, avan lob, yon moun rive tire sou prezidan an pandan te gen anpil echanj, pandan te gen anpil mouvman nan kapital peyi an, li te touche a la janm. Pri de panik, li kite Palè Nasyonal pou l te kapab ale nan anbasad de Frans, kote li ta pral pran azil. E se la mouvman revolisyonè yo te apral fè iripsyon nan anbasad la, apre yo te aprann jeneral an chèf lame nasyonal lan ta pral fè egzekite tout prizonye politik yo, e la popilasyon an ta pral antre pran prezidan repiblik lan nan anbasad de Frans lan e yo te masakre li, te bat li amò, epi yo te kapab jete kadav li sou kloti anbasad lan. Pandan 2 semèn ki te swiv yo, peyi an te vrèman tonbe nan kawo. E nouvèl sa a te fè reyaji Washington, le président d'alors Wilson Woodrow ki te li menm ap konbat pou te anpeche Rosalvo Bobo ki se te yonn nan gran opozan ki te genyen nan peyi an, alò yonn nan anti-ameriken ki t ap anpeche pou mesye sa te rive a la prezidans, te oblije debake le landemen 28 jiyè 1915, e lè sa a navir amerikèn yo te debake nan peyi a, depi lò se te lokipasyon amerikèn, e okipasyon sa ki te dire 19 an, jiskan out 1934. An se menm mwa de jiyè 1915, Ameriken yo debake, yo pran kontwòl peyi an, e yo te dire jiskan 1934, yo te pase 19 an ap okipe peyi an. Jovenel Moïse, le dernier président en date assassiné au pouvoir dans la République d'Haïti. Né le 26 juin 1968 à Trou du Nord et mort assassiné le 7 juillet 2021 à Pétion-Ville à l'âge de 53 ans. C'est un homme d'État, un entrepreneur. Li se 58èm prezidan repiblik la. Li te okipe pòs prezidan repiblik la depi 7 fevriye 2017 e li kite pòs sa 7 jiyè 2021. Li pase 4 an avèk 5 mwa nan tèt peyi an kòm prezidan repiblik lan. Li kite pouvwa sa lè li twouve lanmò li nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021 an, aprè 2 gang loudman ame, 2 bandi loudman ame non idantifye ta rive antre nan rezidans prive prezidan repiblik lan e ta krible li 2 bal, li menm avèk madanm li ki touche mòtèlman. Selon enfòmasyon yo, yo fè konnen ke madanm li, li menm ki te touche pa bal, te ale lopital pran swen ke ka nesesite selon les mots du ministre par intérim, du premier ministre par intérim, Doktè Claude Joseph, li t ap pran swen ke ka l nesesite, men prezidan te mouri li menm sur place e konsta te fè yo te leve kadav lan ozanviwon de 1 è de laprèmidi le 7 jiyè 2021. Jovenel Moïse se dènye prezidan an dat ki li menm twouve lanmò li kòm prezidan asasine o pouvwa dan la Repiblik Dayiti. Dènye prezidan ki te asasine o pouvwa dan la Repiblik Dayiti e touswit aprè ta pral gen okipasyon amerikèn. Donk aprè sa a, ki pase jounen jodi 7 jiyè 2021 an aprè Jovenel Moïse twouve lanmò li, donk èske nou kapab evoke yon potansyèl okipasyon amerikèn nan repiblik lan, se entèwogasyon ke anpil moun ap poze jounen jodi an atravè la repiblik. Medam, mesye, nan moman n ap pale la, tansyon yo cho, peyi an sou chòk, donk aktivite yo sanse kanpe puiske le premye minis pa enterim, doktè Joseph Claude, li menm li deklare eta de syèj jiska yon peryòd de 15 jou. E pou ke leta kapab mennen ankèt nesesè pou yo kapab apreyande asasen ki tire, ki retire lavi prezidan repiblik son ekselans mesye Jovenel Moïse e sa fam Martine Moïse. Alò premye minis lan te deklare ke maten an trè to e nan mikwo laprès ke lapolis avèk lame ap mete kontwòl sou sitiyasyon sekiritè peyi an. E pitit yo, pitit koup prezidansyèl lan ki te avèk yo nan rezidans yo a Pèleren 5, yon zòn nan Petyonvil, nan kapital peyi an, Doktè Claude Joseph te deklare ke li an lye sur. Se sa nou kapab konfime pou ou selon kèlke medya ki konfime enfòmasyon sa yo nan kapital peyi an, jou ki mèkredi 7 jiyè 2021. Se toujou yon plezi chak fwa OneLex Media toujou jwenn opòtinite pou l kapab enfòme w de tout dènyè enfòmasyon pètinan ke w dwe konnen atravè sa k ap pase nou nan peyi nou. Ayiti depi endepandans li jiska jounen jodi an ap konnen moman difisil sa yo. Moman kawo sa yo toujou ap prezante e nou konnen anpil. Nou konnen plizyè koudeta, nou konnen plizyè kou dasasina ke prezidan yo sibi pandan fonksyon yo kòm prezidan repiblik la. Mezanmi, se te avèk anpil plezi OneLex Media te pote videyo sa pou ou, pou te kapab enfòme w de prezidan repiblik lan ki mouri sou pouvwa, mò asasine.